Se eleksyon wi, jistis non. Se eleksyon wi, pwosè Petwo-Karibe non. Se eleksyon wi, ensekirite wi, bandi wi, enjistis wi, enjerans wi, grangou wi, chomaj wi, elèv pa ka antre lekòl wi, pa gen pwofesè wi. Se eleksyon wi, n ap kraze pwodiksyon nasyonal wi. Se eleksyon wi. Nou konprann jwèt la blan meriken. Nou konprann li. Lè m te piti m te kwè nan Tonton Nwèl. Lakay nou m te wè l. Lè m te kòmanse grandi m te kwè nan Sipèman. Lakay nou m te wè l. Nou menm fè yon bèl ti fim nou rele l Un prince à New York pou n moutre se sèl lakay nou yon prens k ap viv tout nan yon kontinan te ka jwenn yon bon fanm pou l marye. Wi m konprann. Lè m kòmanse gran nou fè m kwè nan yon Jezi blan. Nou blanchi konsyans mwen pou nou fè m konprann se nou k ka mennen m. Nou konprann jwèt la. Jodi a, nou t ap kritike G9. Se paske n ta pral fè G9 pa nou. Gen 9 gang, 9 teworis, 9 vòlè k aksepte pran non yo pou mete nan lis gang anbasad amerikèn nan. Bravo madam Sison. Tu as réussi ta mission. M kwè ke l klè. Lè n t ap envite politisyen antre anbasad pou n al fè konpwomi, se pou te menase yo pou nou pimpe vini madanm yo ak pitit yo, pou n te ba yo presyon pou y aksepte antre lan demagoji, madjigridji, maskarad ke n te anvi fè a. Seleksyon wi, grangou wi, enjistis wi, prezidan pou petwèl wi, prezidan masak wi, fatra politik wi. Li klè jodi an. 9 gang sa yo bay non yo. E m pa konprann dyaspora yo, sa k pase nou? E kwè konstitisyon poko ba nou dwa pou nou vote? E pa n reprezante nan KEP? Rete. Woy! M tonbe sou enstitisyon k rele lajenès. Lajenès reprezante lan KEP. Se pa jenès men pwòp. Depi w wè l la konnen l se jenès men sal, konsyans sal, li pèdi vijinite politik li. A wi! A wi, m konprann. Seleksyon wi. Jodi an l klè. Kite m salye tou e 9 lòt e moun konnen, paske nou konnen nou gen nan sektè près la, nou genyen 9 gwo jounalis ki pral defann gwo gwoup sa, nouvo gwoup G9 la, ki antre an konkirans ak G9 ke nou te konnen an, paske G9 sa l ofisyèl, se G9 anbasad amerikèn. G9 Trump ki te fè tweet pou l te di n twou kaka, epi anbasad amerikèn fè tweet pou l di n manje kaka. Trump fè nou tweet pou l di nou tou kaka, anbasad amerikèn fè yon tweet pou l di nou manje kaka. E lan tweet sa, m genyen 7 gwo jounalis de renom, et quand on parle d'eux, on parle de journalistes seniors, qui sont des journalistes très formés, très puissants, qui travaillent surtout dans les médias traditionnels haïtiens. Il faut saluer Bob C, Gary Pierre-Paul Charles de Scoop, Guerrier Henry, très bon journaliste, Jean Ismaël Valestin, Louko Désir, Valérie Numa, Wendell Théodore, Marie-Lucie Bonhomme et Guy Delva. Se yon G9 e mikwo, e G9 sa pral defann G9 sa ke yo sòti jodi a pa filyè anbasad amerikèn pou di nou, kòm Trump te di nou, e twou kaka jodi a, anbasad amerikèn sòti e premye fwa m wè anbasad la pibliye Le Moniteur, wi, li sòti non 9 vòlè, 9 gang ki vin di nou manje kaka. Mèsi a tout moun ki t ap swiv videyo sa.